Yonn nan pwodiksyon lokal nan Ench, se bannann. Moun yo plante anpil bannann. Men, lè agrikiltè yo pa rive koule tout pwodui yo sou mache a, sa kreye yon gaspiyaj alimantè. Yon lòt kote, anpil paran tibebe ap plenyen paske yo bouke ak koze bay timoun yo manje ki fèt ak pwodui konsève yo e ak pwodui enpòte yo. Sa a ki atire atansyon nou. Se sa k fè, mwen menm ak 3 lòt jèn nou deside mete sou pye ETA, ki se Entreprise de Transformation Agroalimentaire d'Haïti, yon estrikti ki vle pote solisyon ak inovasyon nan domèn transfòmasyon agwoalimantè. N ap kòmanse ak bannann. N ap transfòme l an farin, li ka konsève anviwon 6 mwa. Ak farin sa a, paran tibebe yo ka itilize l pou fè manje. Epi tout moun ka itilize l nan kwizin pou fè labouyi, patisri, elatriye. Ak inisyativ sa a, ETA vle ankouraje pwodiksyon ak konsomasyon pwodui lokal yo. Ankouraje ETA, se pouse agrikilti lokal la. Vote pou inisyativ sa a nan 1020, 1 0 2 0.